Paske nou rete kwè tout moun ki pa ka mennen yon vi dwat, se dyab ki fè sa. Se dyab ki pa gen enterè pou nou sen, pou nou mache nan la sentete. E tan moun ta fèt ou viv sou tè sa, pou al nan lanfè, pito pa t janm egziste. E Satan pa mechanste, pa jalouzi, e l ap fè tout sa l konnen pou nou pa sove, pou n al nan lanfè avè l. Mwen menm, verite m pa pou lanfè ankò. Men pou sove a gen sakrifis, se pou w dakò fè l. Sove a pa fasil. Se pou w dakò soufri. Otè a di pito m soufri pase m pèdi. Pito volonte w fèt nan lavi m. Legliz pa gen moun ki sove ki pa konn kriye. Tout sove mande kriye, pa vre? Tout sove mande abandon. Tout sove mande gen imilyasyon. Men gen yon jou nou va konprann pouki. E se sa anpil moun pa konprann, y ap bay levanjil siwo myèl, levanjil bouyi vide, pou pa fè moun fache. Legliz mwen te kwè, wè anndan legliz, majorite moun anndan legliz ta vle sove, ta dwe sove. Se ankourajman yo pa jwenn nan men lidè yo, nan men pastè yo. Nou plis ba yo mesaj tolerans, mesaj benediksyon, mesaj pwosperite. Alòske depi m sanktifye, pa gen anyen Bondye pa ka fè dèyè. Quand le psaume premier dit, Heureux l'homme qui ne marche pas sur le conseil, sanctification, wi, qui ne s'arrête pas, alò, qui ne s'assied pas, mais qui trouve ki sa, hein, son plaisir ki bon, hein, et qui la médite. Se sa yo rele sanctification. Kounye a li va ban m rezilta. Il est comme un arbre planté près de courant d'eau qui donne son fruit en sa saison et dont le feuillage, men pwospérite a, tout ce qu'il fait. Di ankò, men anlè, men anlè, men anlè. Kisa l di, hein? Tout ce qu'il fait. Men avan tout ce qu'il fait li reyisi a, il faut que li pa chita, li pa kanpe, li pa mache bò kote mechan. Se la sanctification. Mwen, mwen di wi a la prospérité, men sanctification first. Amen. Fè nou konnen m kont mizè, m rayi mizè. Car la misère est du diable. La misère sot lakay dyab. Se dyab ki bay mizè. Bondye bay eprèv. Dyab bay mizè. Paske nan mizè Bondye pa glorifye. Donk men m rayi mizè. Sou tout pwen m rayi mizè. Mizè fè moun lèd. Mizè fè w pa sanble anyen. Si w konnen m manti, lè w al lakay ou, al nan albòm ou, gade ansyen foto a. W a wè ti machwè w. Mezanmi, gen de foto m genyen lè m gade l m pè wi. M di w kwè se te mwen. Ok, nou pa ka renmen mizè. Mizè fè moun lèd. Mizè met zo machwè w deyò. Epi mizè fè moun pa respekte w tou wi legliz. Ou gen dwa chaje ak onksyon kou onksyon. Depi w nan mizè, yo pa respekte w non. Paske nou pa ka apiye lamizè. La misère vient du diable. Men lè m konvèti, se pa rich mwen vin rich non. Mwen vin sèvi Bondye dabò. Car le salut se yon package. Dèyè sèvi Bondye a gen lajan tou wi. Gen gwo kay, gen gwo machin. Men fò w respekte Bondye.